nan chemen an, nan wout lan. Gade, maten an m vle fè w santi ke, gade, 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 pandan w nan wout lan, wout lan gen anpil falèz, wi, wout lan gen anpil falèz agoch, adwat, men lòske Jezi kenbe men w, w ap avanse. Lòske Jezi akonpanye w, w ap vanse vè lavan. Gade, ou p ap ka jwenn blokis sou wout lan, paske w gen Jezi akonpanye w. Ou p ap ka jwenn trafik sou wout lan. Alelouya! Menm lè w ta jwenn trafik la, ay, menm lè w ta jwenn trafik, trafik sa se pou yon ti bout tan. Ou pral wè liy nan pral avanse kounye a. Alelouya! Ou pral wè liy nan ap deplase kounye a. Paske m gen Jezi nan lavi m. Paske m bay Jezi Kris lavi mwen. Paske m ap mache a Jezi Kris. Liy nan pa ka rete toutan. Limyè wouj lan pa ka rete toutan. Paske fò limyè a chanje. Oh, alelouya! E maten an, mes frères et sœurs, legliz, e jèn nou yo, gade, rete nan liy nan. Amèn, amèn. M pa konnen, rete nan liy nan. E m santi yon bagay, m vle di nou, rete nan liy nan, rete nan.